Kèt mesye. Tout sa m fè pou m posede fanm nan, m pa ka. E m pa gen kòb, e sèl ti flè a m gen, li pran l, li voye l sou mwen. Kèt, sa m pral fè la? Li refize ti flè a nan men m, e sèl li m te gen pou m ba li. Oh, bon m ap chache w m pa wè w menn. Te di m la deja wi menn, sa k gen? Poze. Wè maten an leve ou pa renmen. Sa k pase? Ah, bon bagay k ap trakase m. Non, e sa m konnen, m panse avèk sa, e paske m di se sûr ke depi m pa wè w, paske w pa konn ret pou kò w menn, m anba w toujou tcheke m bagay sa yo menn, mwen m pa wè w menn. Se yon bagay inesplikab menn. Sa w gen? Pa la fò menn. Yo, ou konn mennaj mwen an. E Pachou? Ou gen pwoblèm a manzè? Baz, ban m esplike w, kite m esplike w. Ou konnen depi m deside esplike w, m ap esplike w bagay yo. Yo, ou konnen m pral gen sa, nou pral gen dezan ansanm. Epi, men ou konnen akoz nèg pa gen gwo mwayen men, nou te konn fè ti jès, ti bagay minim. Yo, men aprè men m rele l, li di m li lakay li an. Epi m sot lakay la, m di m ap rive wè l. Men ou konnen akoz vin peyi vin kòmanse ap fèmen men pa gen bras men. Pa gen anyen m pote bay pou m pote pou manzè an. Yo, fè bagay flannè, pran ti flè bay. Konnen lè nèg pa gen kòb bay, gen ti jès ou oblije fè. Fon jès kanmenm. Yo, pran ti flè patnè, met nan pòch. Men m panse lè m rive bay fanm nan pral byen akeyi m. M pap ba w manti patnè, lè m fèk parèt fanm nan byen akeyi. Ah, mwen m ap fè bagay flannè, m ap di ferme tes yeux, si se la ba bay. Lè m bay fanm nan flè a, l byen pran l, m panse m fin bon. Ah, an mwen de 10 segonn patnè fanm nan frape flè a sou mwen blow. Jan m wè manzè a li menm ki tout moun sa. Epi men, yo, ou konnen m tèlman renmen manzè, malgre tout sa, ou pa gen chanje santiman m gen pou manzè yo. Yo, m konprann wi. So, m konprann sitiyasyon an men, ban m di w yon bagay man. Wè sa man. Pa kite sa pou tou ale tande baz. Pa kite sa pou tou ale man. Yo, wè kounya la manzè ka ap kouri dèyè w paske w poko gen mwayen, ou poko gen anyen pou fè yon trè trè bèl jès ansanm avèk manzè man. Men franchman man, yo ou gen avni man, e ti jèn ou ye, manzè gen pou l regrèt le fè ke l te frape flè sa sou ou man. Yo, wè kouzen m ou ye man, m apresye w, m respekte w anpil man. Men, pa kite sa domine lespri w. Just focus man, ou ka travay, gon pakèt bagay ke w ka fè man. So, sa pa oblije ap deranje w patnè man. Ou konprann? Yo, m konprann, m konprann tout sa w di yo man. E men sa m vle w met nan tèt ou man. Wè nan tout fanm, tout fanm, youn nan fanm k ap di plis renmen w man, se manman w. Ou mèt toujou met sa nan tèt ou. On fanm ka kite w man. Men wè depi manman w pa t gentan jete w baz. Gade. Depi manman w pa t gentan jete w, manman w p ap janm kite w. E manman w tou li rive nan yon pozisyon li p ap janm fasil trèt ou. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di ke non sans fanm nan trèt ou paske w poko gen mwayen, ou poko gen anyen pou ba li, but ou poko ka ba l machin, ou poko ka ba l kay, men li pa wè, li pa konn sa k nan tèt ou, pa konn objektif ou, pa konn vizyon w, but m pa vle sa domine w menn, ou konprann? So. Ok bro, m konprann tout sa w di yo. Yo. M pral eseye yon premye chans pale ak manzè. Reflechi pou m wè sa m ka fè. Bon men sa pou w fè, w ap pale ansanm avèk manzè, li vle konprann ou, l konprann ou. Si l pa vle konprann ou menn, but panse ke manzè gen pou l regrèt vi l. Li gen pou l regrèt ou tou menn. Ou konprann? But yo, kouraj menn, e frè m ou ye menn. Pa gen pwoblèm, m tande tout konsèy yo frè m, m ap mete yo an aplikasyon. One love bro. Alèz. Yo, m ap rive deyò, lè m vin n a pale. Ebyen ok, rive non. Cheri w anfòm? M anfòm wi bebe. E pa dat m ap frape deyò a menn. Patnè a pran anpil tan pou l vin ouvè. E vre? Wi. E epi tou cheri, ou genlè pa t konn si m t ap vini. M kwè m te bipe w. Bipe m se vre men telefòn nan pa t nan men m bebe. E lè m gade m wè w te bipe m. Chak lè m pa wè w, lè m tounen, m wè w pi bèl men sa k pase? Bon w konnen, kòm toujou, m kontan wè w wi bebe. Wi, m kontan wè w tou wi cheri. Ok. Men sa w t ap fè la menm? La jan m sot benyen epi ou konnen m mèt nan kay la fò m fè ti makiyaj mwen kanmenm. M chita. A tout sa, ou pandan w chita, e gwo sakrifis m fè pou m vin wè w la. Ou konnen m te anvi wè w. Wè, depi nan wout la, kòmsi m wè imaj mwen anfas imaj ou k ap kwaze. Bon, m tèlman ap panse avè w depi nan wout la, m fè gwo sakrifis. Wòch ap tire, m ap kouri. E fò m rive. Waw, sa fè ou konnen m renmen w anpil. M apresye sa. Cheri, w santi bon. Mèsi, ou konnen mennaj ou toujou santi bon, bebe. Se pa ou k ap di m sa, cheri, m konn sa. Ok. M pa ta renmen pou bèl fanm sa twonpe m non. M prè pou m ba l tout sa m posede. Ou konnen m p ap twonpe w. Bon, ou konnen. An palan de sa, bebe, kot sa w pot pou mwen? Oh, cheri. Bon, fè yon ti kalme w, cheri. Ou konnen, ou pa t sipoze twò prese. Wi, men ou konnen fò m mande w kot sa w pot pou mwen, ou konn sa trè byen. Bon, ou konnen depi w mande. An pasan, m gen yon randevou wi, cheri. Kilè l ye la? Ou gen randevou? Wi. Li 2 zè 21. Kèt, m on ti jan prese la wi cheri. An pasan, m te pote yon sipriz pou ou. Sa gen 50 mil dola ladan l. Oh wow! Sa pral depann de machin nan ou pral achte avè l la pou machin nan m pote l pou ou. Wow! Avèk yon ti kòb pou yon ti biznis tou. Fò w ka degaje w pou tèt pa w cheri. Merci mon amour. Mil merci bébé. Ebyen n ap wè cheri. Dakò bébé, m te kontan wè w. Ok bébé. Mezanmi, tankou e sèlman flè a l wè m merite? Tankou l pa ka ban m anyen ditou. M pa merite lajan, m pa merite anyen, sèlman flè la. Men misye ranse a moun anpil wi. M byen fèt te voye flè a sou li. Waw m pat janm panse bebe a tap banm sipriz sa non oh kèm tèlman kontan anfen li bat 50 mil dola pou mwen waw map resi gen machin nan m pral bèl tifi m pral fè biznis mwen waw m vrèman renmenl wi antouka m pap ka kenbe zen sa pou kòm fòm m pral rele pachou pou m bal zen sa. Tèlman kontan. Banm chita li fè m Pral rele l la m bal zen an. Pachou. Mwen anfòm wi ma chérie e ou menm? Pitit, rele m rele w la pou m ba w yon zen, m pa ka kenbe l pou kont mwen. Sa w di m la, ban m zen non pitit. Wi pitit, m konnen. Jodi an, li vini, sa w pase? Li pote yon chèk 50 mil dola pou mwen. Kisa? Wi, yon chèk 50 mil dola pou mwen pou m ka achte machin nan epi pou m ka fè biznis mwen an. Kisa w di m la pitit? Machin tou? Hey! Kòm gwo mawozo nan menm li pa janm ban m anyen. Epi pitit ou konnen m toujou di w kote w pral a mawozo sa. Epi tou kale zye w! Ki bagay sa? Kòmsi pran nèg lan jan w wè m te di w la pou bèl lanmou? Pa gen bagay sa ankò. Kale zye w pitit! Mwen m an jwa la a. Ebyen ok Alia, m byen kontan w di m sa, m ap kale zye m tande. Kòm m te nan dòmi m ap reveye m. Kòm li di m li pral vin kote m la, talè m pral bouyi yon zen avè l la. Lè l vini pou m konnen si l p ap ban m lajan. Konnen nèg sa pa konn si janm pa gen pasyans pou li kounya m pa gen san pou li e pa dat li dim lap vini li pa janm vini ah m al kase met nan men nèg li la konnen li pa konnen. Sa byen cheri. Cheri. Depi avan yè ou pa janm rele m, ou pa janm pran apèl mwen, sa k pase menm? Mwen ki te gen dwa fache aprè tout sa w fin fè m, m pa fache. Ou menm ou pran pòz ou fache bagay konsa poukisa sa k pase menm? Aprè sa w te fin fè, ou te vle pou m te rele w. M pa vle fè w anyen non. Tankou mwen menm, ou menm ou pa konn nimewo telefòn mwen tou? Bon, mwen rele w, ou pa janm pran apèl mwen, w ap mande si m pa konn nimewo telefòn ou. Sa e pòz rizyèz ou gen la pran cheri. Alò, eskiz-moi pou lekspresyon. Kòman fè, kounye a ou vin lakay mwen pou manke m dega, pa vre? Sorry cheri, sorry cheri. Sorry cheri. Ok. M just pase kote w la pou m esplike w de bagay but m panse ki ap enpòtan pou relasyon mwen menm avè w. Ok? But malgre tou sa w te fè an but sa pa ka rann ke m pa toujou renmen w. M vle w konnen ke ou se yon moun ki enpòtan pou mwen. Jodi an m gen dwa pa ka ba ou sa tout sa w gen bezwen men n oubli jamè sa yon moun ki renmen w atann ke yon pakèt bagay li ka fè avè w. M espere ke ou konprann ke sa ka rive vrèman m pa ka mennen w sòti, m pa ka fè w fè shopping pou le moman. Men pa bliye ke se sitiyasyon peyi nou ki mete nou nan konsa. Mwen di imedyatman peyi a ta rive bon, but ou konnen m gen metye, but ou konnen m tèmine, yon pakèt bagay m kapab fè. Mwen di pou le moman m gen dwa pa ka reponn a tout bezwen ke w genyen yo, men atann ke yon jou kanmenm. Sa yo y ap posib. E lè yo posib, but m panse n ap rejwi byen. Yo pa vre pa t konsa n te ye, men sa k pase menm, sa k vin pase, piga se yon moun k ap jwe nan mari. Bon cheri, dat ou soti la, kote w te ye la? Baby, m te avèk Don Love, Don Love ki gen yon pwoblèm k ap trakase l la, but m t ap eksplike m li, epi m te jis ba l kèk ti konsèy kòman pou l aranje kèk dosye, ou konprann? Ou panse m ka ba w manti? Non, m just mande w. Ah cheri, ou konnen nèg dous pa ka ba w manti. Antouka, m te prepare manje pou ou, poukisa w pa rete w al manje? Ki manje ou te prepare la? Non, m siviv. Avèk kisa? Salad wi. Salad. Ou te gentan mete l sou tab lan? Ah ok. M gon sipriz pou ou cheri. Sipriz cheri? Sa l dwe ye la? Ou pa tann mwen manje ankò? Talè, talè, talè. M wè w vin la a, ou chita w ap rap san bit. Ou pa janm kite m di yon mo. E sa k fè m te la m t ap tande w wi, ak atansyon. Ou di m ou vin kote m. Ki relasyon m gen avè w? M gen relasyon avè w toujou? Padon? Kòman padon an? Ou fout tande kounye a w ap vin di m padon. Men ok, kòm se sa w deside, m pa ka kont ideyoloji. Bon cheri, la kilè m fin manje ankò, ou toujou gen sipriz ou menm. Sa gen cho konsa ou pa ka tann? M pa ka, ou konnen m enpasyan e sipriz fò m konn kisa, kè m cho. Non w ap tann. Baby sa l ye? Fè apeti. M gon grangou k ap kòde anndan vant mwen la, fò m al manje ti viv, ti salad ou kite pou mwen an. Pale, pale rapid. Di m sa w ap di m nan. Si se yon sipriz, ban m sipriz lan m ka ale. Sipriz wi, wi gen yon sipriz pou ou, m pa wè kisa l ye. Non. Sa vle di ou pa renmen m ankò? Wi m sèten de sa bebe ba. Ou si de sa w di an? Ou pa renmen m ankò? Wi. Ou pa deside konprann mwen? Kòman pou m konprann ou an? E se m ye? W ap vin met ajenou nan pye m nan.